leve m atè a. M ajenou lontan o leve m. Lwa bò manman m yo leve m non. Lwa bò papa m yo leve m non. M di grann leve m atè a. M ajenou lontan o leve m. Bilolo tout bèl mètrès mwen yo. Bilolo nan non mètrès Èzili Dantò. La rèn petwo, la rèn chanprèl, rèn tè a, matris tè a, fanm vanyan sa. Jodi a se 10 mas, madi 10 mas 2026. Mwen menm mètrès bitasyon, fanm Gonayiv pitit lwa Ginen yo, pase pou m di nou pa neglije jou madi a trase balè nou pou voye limyè pou manman Dantò. Nan limyè sa l ap wè jistis ou a. Nan limyè sa w ap voye pou li a, l ap ba w travay la, l ap ba w biznis lan, l ap voye je sou pitit san papa ki nan men w lan, l ap rele nèg sa vin okipe pitit la. Pa bliye ou ka pale avèk mètrès la nan 2 jou sa yo, madi avèk samdi. Men espri yo vrèman pa gen jou. Depi w gen dantò k ap mache avèk ou, kèlkeswa lè w bare, jou w bare a, moman w bare a, ou ka monte sou ti chodyè 3 pye w di aswè a m ap fè yon lanp pou dantò. Men jou ki pi favorab la, se madi, samdi. Men si w gen pwoblèm, ou pa ka tann se lè madi rive ou pral pale a mètrès lan. Ou pral limen yon balèn ble pou li. Ou pral limen yon balèn wouj pou li. Ou ka pale avèk lwa w, a manman w lè w vle. Gen anpil medam ki pral gade videyo sa. Nou se pitit Èzili Dantò. Nou se rèn. Nou se matris tè a. Nou se manman lavi. Se nou k bay lanmou. Se nou menm ki kreye tout timoun ki fèt yo. Se sa fè lwa Èzili Dantò a, li pwoteje fanm plis avèk ti bebe. Paske nou inosan. M ap mande chak moun ki pral gade videyo sa. Jodi an, pa bliye kiyès ou ye. Pa bliye w si w se pitit Mètrès Èzili Dantò. Pa bliye si w se pitit Ogou Feray. Pa bliye si w se pitit Kouzen Zaka. Pa bliye si w se pitit Lwa Ginen, Lwa Fòs, Lwa Bitasyon yo. Sa fè m toujou di nou timoun pa lage bitasyon nou. Pa jete nesans nou. Kenbe demanbre nou fò. Depi nou fin pati nou di pa gen lwa. Gad jan nasyon engra se nasyon ayisyen. Depi w abandone bitasyon w, nan nenpòt sa w ap fè bitasyon w p ap ba w pase. E l p ap kanpe avè w. E w s on moun tou depi w pa gen bitasyon k kanpe avè w, se kòmsi yon kabrit ki lage nan lari a ki pa gen mèt. Pa neglije jou madi. Pa neglije jou espesyal pou n voye yon liminasyon pou lwa yo. Pa neglije pou n kominike avèk bitasyon nou kèlkeswa kote w ye a. Nan kominikasyon, kominikasyon, menm si w pa konn lapriyè, lwa yo ap gide w, y ap montre w, y ap voye yon moun ki bon moun sou wout ou. Lè w ap fè demand, di m ap limen balèn sa, m pa konn si l byen trase. Montre m plis. Ban m direksyon plis. Y ap voye yon moun sou wout ou. Ou pa bezwen manbo a ougan pou w limen yon balèn chak jou. Oubyen chak semèn, oubyen chak madi pou w limen yon balèn. Ou pa bezwen yon ougan. Ou se yon vodouyizan. Ou pa bezwen yon senp sèvitè lwa k ap liminen pou lwa toutan. Ou se vodouyizan. Depi w se ayisyen, ou se vodouyizan. Kilti w se vodou. Ou fèt nan vodou, ou grandi nan vodou, ou leve nan vodou, ou sipoze mouri nan vodou. Vodou son eritaj zansèt nou yo mouri kite pou nou. Avèk vodou sa, nou batay, nou pran endepandans nou. Avèk vodou sa, nou gen anpil valè patou dan lemond. Tout kote n pase, yo konnen Ayisyen, kilti ayisyen se vodou. Menm si jounen jodi a, bout tè Desalin an, nèg yo pran l, yo fè sa yo vle sou li, yo kreye tanp, tanp bagay sa yo vle sou li. Se paske yo pa esklav ankò, yo konn ki, yo pa esklav ankò kounye a yo gen lwa pou yo chwazi. Men mwen menm mètrès ou menm, ou sipoze konn ki kote ou sòti. Ou sipoze konn kiyès ou ye. Bilolo, jodi a se madi. Non pa mwen se mètrès bitasyon, fanm Gonayiv, pitit lwa Ginen yo. Mwen la pou m ede nou medam pou m di nou, lè nou gen pwoblèm, pale avèk mètrès Èzili Dantò. La rèn chanpwèl la. La rèn dè rèn an. La rèn sa pa gen kote li pa vole pou pitit li. Pa gen jistis li pa ka bay. Jodi a ankò se madi. Si w pa t gentan prepare ti chodyè 3 pye w, ou ka fè yon mèch nan yon asyèt blan tou. Ok? Ou ka fè l nan asyèt blan tou. Depi se sou non Danto w ap fè l. Jistis pou pitit mwen. Mande jistis pou moun k ap pèsekite w. Mande jistis pou moun ki di w p ap janm anyen, y ap fè maji dèyè w. Mande jistis. Lè ou se pitit la rèn Dantò, kèlkeswa kote y al fè maji dèyè w, li p ap pase. Paske w konekte. Diso Dantò a sou mwen. E ou menm ki espwa w genyen? Si tout jounen y ap pale lwa yo mal, si w pa wè y ap pase mal o. Di tout jounen y ap pale mètrès la mal, si w pa wè y ap pase mal o.